pase nan dife. Konsa wa va rich tout bon. Achte nan men m tou rad blan pou mete sou ou pou moun pa wè jan ou toutouni. Sa se yon wont pou ou. Achte nan men m tou remèd pou mete nan je w pou ka wè. Moun mwen renmen, se yo mwen korije. Se yo mwen pini. Mete plis aktivite nan sèvis ou. Tounen vin jwenn Bondye. Koute m! Mwen kanpe la devan pòt la. M ap frape. Si yon moun tande vwa m, si l louvri pòt la ban mwen, m ap antre. Wi, m ap manje ansanm avè l, l ap manje ansanm avèk mwen. Tout moun ki goumen jouk yo goumen, yo genyen batay la, m ap ba yo dwa chita bò kote m lè m a sou fotèy mwen. Men, jan mwen menm mwen te goumen jouk mwen te gen batay la, pou kounye a, mwen chita bò kote Papa m ki chita sou fotèy li a. Se pou moun ki gen zòrèy pou yo tande, tande sa Lespri Bondye ap di legliz yo. Bondye beni w legliz. Ou menm ki te kanpe, ou mèt chita. Nou konnen, e nou konnen Apokalips, nou konnen istwa de sèt egliz. Nou konnen premye a se Efèz, Smi, Pègam, Tiyati, Sad, Filadèlfi e legliz de Lawodise. Men aswè a nou pral pale w de legliz Lawodise. Si nou ta vle kòmanse nan premye egliz ki se egliz de Efèz, kote mèt la t ap pale a egliz de Efèz, li di l ou pèdi premye amou w lan. Ou pèdi premye amou m te gen pou ou a. E li ale pi lwen, l ap pale avèk legliz de Smyrne. Se youn nan legliz ki sibi anpil pèsekisyon. Li antre nan Pègam, li mande pou legliz sa kapab repanti, pou kapab kite sa y ap fè a, men pou yo suiv Bondye. E lè l rive nan legliz Tiyati, se yon legliz Legliz ki a ensensé une fausse prophétesse. Sa vle di se yon legliz, sa l ap pale a, sa l ap pale de Bondye a, se pa sa. Se yon legliz k ap bay manti. Se yon legliz k kanpe sou mansonj. E lè l rive nan Sad, li jwenn se yon legliz k ap dòmi. Lè l antre nan Filadèlfi, se te legliz, se youn nan legliz te jwenn ki t ap pèsevere. E lè l rive nan Lawodise, se sou li n pral pale aswè a. Kote l t ap pale, l te ekri lèt sa a legliz Lawodise. Li t ap di l konsa, Mwen menm, se mwen menm ki gen verite a. Mwen menm ki se mèt lavi a, mwen menm ki se Senyè a, mwen menm ki kreye latè, ki fèt linivè, mwen menm ki konnen w, ki konnen devan w, konnen arive w, se mwen menm k ap pale avè w. Li di w, li di konsa, Tout sa w ap fè, mwen konnen. Mwen konn tout jan w ap fonksyone. Sous de vie, Mèt la konn jan w ap fonksyone aswè a. Li konn si w vrè, konn si w fo. Mèt la konnen sou ki wout ou ye maten an. Li t ap pale avèk legliz Lawodise. Lè l parèt nan legliz Lawodise, li wè legliz la pa cho, legliz la pa fre. Sous de vie aswè a m ta renmen mande w, kiyès ou ye? Si w pa cho, ou pa fre, sa w ye? E lè l rive, l di, Pito w te cho, osinon w te frèt. Lawodise pa youn, li pa lòt. Li pa cho, li pa frèt. E ou menm sous de vi aswè a? Fè yon refleksyon pou wè. Èske w cho oubyen w frèt? Bat pou Mèt la pa rejte w. Paske li di legliz Lawodise, paske jan m ap chèche w la nan nivo m bezwen w lan, m pa jwenn ou konsa, mwen jwenn ou se yon legliz, ou mò, ou mouri, lespri m pa la, Sentespri m pa anndan nou, sa w ap fè a, m pa rekonèt ou, m ap vomi w. Bat aswè a kote w chita pou w pa Lawodise. pou mèt la pa vomi w. Paske se sa l di Lawodise, li di Lawodise, m pa ka jwenn w, m vire w, m tounen w, m antre w nan vè, m vire w nan dwat, men ou cho, ou frèt. Lawodise pa ni cho, li pa ni frèt, li pa anyen. Li di w ap plede bay manti, w ap pran pòz ou rich, w ap pran pòz ou se yon afè, w ap moute lestomak ou, moun pa ka marad ou, yo pa ka pale avè w, yo pa ka di w kite sa w ap fè a, yo pa ka di w kite peche, yo pa ka di w nan wout ou ye a, kite l, leve, sèvi Bondye. Otomatikman yo pale avè w, ou vle bat moun anndan legliz, ou vle bat pastè a. Aswè a, lè e sa k rive Lawodise, li t ap moute tèt li, li pran pòz li se yon afè, li pran pòz se li konn sèvi Bondye, li pran pòz li pa nan mansonj, li pran pòz l ap, alelouya, l ap travay byen pou Bondye, men tout sa l t ap fè a, amèn, se pou lanfè l t ap travay. Men Dye di, amèn, amèn, Lawodise, m ap vomi w! Alelouya. Konbyen nan nou ki ta renmen pou mèt la vomi nou aswè a? Pou mèt la pa vomi w, kisa w dwe fè? Ranje pye w nan levanjil la. Ranje koze w. Ranje zafè w. Lè mèt la tounen, pastè Harrison, pou l pa mande w, sa w regle ak Source de vie? Pa bliye l ba w manda. Manda l ba w la pastè Innotes avèk pastè Harrison, se pa pou nou fè lach, men se pou nou rete, se pou nou rete pou nou goumen, se pou nou batay, se pou nou mache, se pou nou gen viktwa. Batay la, se pou moun k ap sèvi Bondye. Amèn. Nan dènye jou a, ki rapò ou pral bay? Nan dènye jou a, lè mèt la rale kaye a pou l di pastè Avritson, pastè Innotes, kot nanm mwen yo? Kot mouton m yo? Sa n regle avèk yo? Kounye a nou mete fidèl la deyò jan n vle. Bouch nou sa n ap ba li a? Hein? Jan n ap fòme l la? Nou lage l deyò a jan n vle. Nou, amèn, amèn. Men sèl sa n ap gade pòch. Nou bezwen dim ofrann yo. Men kote nonm pèp la? Kote nonm li? Nan dènye jou, alelouya. Mèt la pral mande w kont wi pitit. Pastè Wilson, mèt la pral mande w kont. Mèt la pral di w sa w regle ak Source de vie. Kote, amèn, amèn. Kote manda l te ba w la pou mennen, amèn, amèn, pèp la pou li a. W ap fè afè pa w. Ba! Pou l pa rejte w. E si w kite Mèt la rejte w, l ap di pou ou. Sa te di pou Lawodise. Amèn. Li te di, Mèt la di, pòdyab ou. E konnen w pa konnen. Konnen w pa konnen. Ap pran pòz ou rich, ou gen bèl manto, ou konn chante, ou ka lapriyè, ou konn danse, tout sa w fè a, nat marinad. Se men w ap lave, siye l atè. Pa bliye n ap adore yon Bondye ki sen, men li vle nou pou nou sen. Pandan w ap adore Leseyè, pandan w ap ba l glwa, w ap ba l lonè, fè yon refleksyon. Di Mèt la, èske tout sa m ap ofri ba ou, èske yo monte jwenn ou? E sa fè otè a ekri, li di, Cher Seigneur, regarde, cher Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie, conduis-moi sur la voie de l'éternité. Se yon priyè kretyen ta dwe fè chak jou pou mande Mèt la sou ki wout ou ye, ki wout w ap fè, èske w sou bon wout, èske w sou move wout. Pa bliye gen de wout, gon chemen ki, alelouya, ki dwat, gen youn ki kwochi. Nan kiyès ou dakò pou ale? Alèkile, pastè nou yo, yo raketè. Pastè ap preche levanjil, li nan tout salte l. Amèn, amèn. Pastè pa vle bay verite pou l pa pèdi fidèl li. Aswè a, èske w dakò pou Lawodise? E bon pou legliz, pou sèvi Bondye. Gen yon otè ki chante ki di, Alè kriye ki pral genyen, se lè Jezi. Amèn. Ay. Ala rele ki pral genyen, se lè twonpèt la pral sone. Ayayay. Ay. Nan dènye jou sa, pral gen manje dan, pral gen rele, pral gen rèl. Ou pral chèche Pastè Wilson, ou pap ka jwenn li. Ou al dèyè pastè Enothèse, ou pap ka jwenn li. Se degaje w, pandan w rantre la, ou vin chache yon bagay, degaje w pou pran sa, pou ale rachte le temps quand les jours sont mauvais. Pa bliye, pandan w la, ou nan tout salte w, w ap kenbe plas pou Lisifè, w ap kenbe plas pou gang yo, w ap kenbe plas pou manbo yo, paske otomatikman yo konvèti, y ap pran plas ou a. Ou menm ki gen tèt ou chita la, pran plas pou yo tande. Ou mèt pran plas pou yo. Nan dènye jou a, y ap mande w plas la. Pandan w anndan la, pran Jezi o serye. Pa gen jou ankò. Nou pa wè mond lan vire? Nou pa wè mond lan tèt anba? Pitit pa respekte manman. Manman ap goumen a mari. Youn ap tiye lòt. Labib te di sa. Li te di lè w wè moman sa yo, se pa kou mwen menm k ap vini. Sa se kòmansman. Se kòmansman. Nou pa wè moun ap kouche ak bèt. Kounye a w pa wè tout bagay tèt anba. Men ou menm k ap sèvi Bondye, men viktwa aswè a. Pran Jezi o serye. Sispann jwe nan levanjil. Ranje pye w. Pa gen tan ankò. Ou menm ki alèz nan peche w ye a, nan sa w ye a, w alèz ladan l. Amèn, amèn. Le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit, alléluia, mais c'est la vie éternelle. Èske w dakò aswè a pou gen lavi sa a? Lavi sa k pa janm fini an. Alelouya. Nan dènye jou a, lè w ale, amèn. Li di, amèn, amèn, mwen pral prepare une place. Ayayay. Li di, alelouya, kote l va ye, se la w a ye tou. Men si w, alelouya, èske w fè plas sa? Lawodise t ap travay, se vre. Misye santi l t ap travay. Li santi l t ap byen preche levanjil, t ap fonksyone nòmal. Li santi tout sa l t ap fè, e li santi li t ale byen. Men mèt la te pale avè l. Li te di, konnen w pa konnen jan w malere, jan ou gen gwo nesesite, ou pòv, ou toutouni. Hein? Ou pòv, ou toutouni, ou se yon malere, w ap pran pòz ou, w ap monte kò w la. Ou pa anyen. Mèt la di, si m te ou, si m te ou menm, men konsèy m t ap ba w wi. M t ap vin aprann ou pou vin achte lò nan men m ki san melanje, ki pase nan dife. Hein? Si m te ou menm, m t ap vin jwenn mèt la. Si m te ou menm, m t ap bat pou m kite vis mwen ye a, pou m kite wout mwen ye a. Wout sa m ye a l pa bon. Mèt la gon, li pral mande m kont. Mèt la ap tann mwen, kote l ap tann mwen an, se la pou l jwenn mwen. Si l pa jwenn mwen la, alelouya. Li, amèn, pral gen pwoblèm, pral gen kriye, pral gen rele. Malè avè w ki chita la, men nan dènye jou ou va sove. L ap rèd wi. Epi l ale pi lwen, l di, pou m ta achte rad met sou ou, bèl rad blan, ou toutouni. Paske ou san rad, pou m ta ba w remèd pou pase nan je w. Nou menm, kretyen a nos jours, nou anndan legliz la se vre, men nou avèg, nou pa wè, nou pa wè. Menm jan pastè nou t ap preche maten an, lè w rantre nan yon ministè, ou fèk mache nan yon ministè, premye sa pou mande pastè a, amèn, sou ki baz legliz la fonde, fòk ou mande pastè a nan kisa l kwè, fòk ou mande pastè a, èske, amèn, amèn, nan legliz sa, fò make sure w konnen kòman lasèn nan fonksyone, fò w konnen nan ki doktrin pastè a ye. Ou pa ka jis anni antre, ou foure de pye w, ou antre, ou pa konn se nan peristil w ap antre. A nos jours, masonloj yo gen legliz tou wi, masonloj yo chante menm jan avèk nou wi, yo adore menm jan avèk nou wi, men malè a ou menm, malè a ou menm, malè a ou menm, malè a ou menm. Ou pa gade kote w ap rantre, paske w gen kont w ap rann. Epi mèt la di l, Se paske m renmen nou ki fè m vle korije yo. Èske yon manman janm korije yon pitit li pa renmen? Nou tout ta renmen wè pitit nou fè bèl bagay. Pa gen nan youn ki te menm jan avèk lanfan pwodij, sa k te rive l? Li ale, li pran tout byen paran l. Li santi kounye a l vle granmoun. Li santi kounye a paran l pa ka pale avè l. Li mande papa l, ban m moso byen pa m pou m al fè wout mwen. Ki sa l te fè? Li pran blan, li pran byen l, l ale. L al banbile, l al gaspiye. Men pa bliye, se menm jan avè w, gaspiye tan w tande nan levanjil, gen yon limyè wouj. Mèt la ap tann ou nan limyè wouj la. Li p ap vè toutan. Ou mèt kouri se vre, men gen yon lè w ap kanpe. Gen yon limyè wouj. Se sa, lè lanfan pwodij rive, l gaspiye. Li tonbe kò l nan debòch, nan pwostitisyon, l ap banbile ak zanmi, l ap ayayay li gen kòb, afè l gra. Men pa bliye, nan bon tan w gen zanmi, nan move tan w pa gen zanmi. Se lè w malad ou pral konn si w gen zanmi. E lè w malad ou pral konn kiyès ki zanmi w. Lè w malad gen fanmi ki rejte w. Lè w malad gen fanmi ki abandone w, pa bezwen w. Men se sèl nèg sa k pap janm abandone w. Li pap janm lage w. Li rele Jezi de Nazarèt. Kèlkeswa kote w ye, nan kèlkeswa sikonstans ou ye, nan kèlkeswa lè w rele l, l ap parèt. Ou rele l a minwi, l ap parèt. Ou rele l a inè, l ap parèt. 3 zè di maten, l ap parèt. Men fò w fè konfyans. Aswè a konbyen nan nou menm ki ta renmen fè kè Bondye kontan? Menm jan pastè nou t ap preche dimanch lan, li t ap fè w konnen Jésus pleura. Nou fè Dieu kriye chak jou, mwen menm avè w, chak segonn, nou vèse dlo nan zye Mèt la. Poukisa nou vèse dlo? Paske nou pa tande, nou pa obeyisan. Se sa kantik la chante l di wi, sois fidèle, obéissant, et le Maître rendra ton travail. Lè n ap chante chan yo, fò nou konprann sa n ap chante a. Fò nou obeyisan. Fò nou obeyisan. Nou fè twòp bagay, Mèt la pa dakò. Nou fè twòp salte. Nou jwe ak levanjil la ki nan men nou an twòp. Levanjil ki nan men nou an, nou betize avè l twòp. Nou fè l jan nou vle. Kounye a nou gon pwovèb, o se anndan kè Bondye gade. Men si l t ap gade anndan kè, li pa t ap kreye l'âme, le corps et l'esprit non. Li pa t ap di le Père, le Fils et le Saint-Esprit non. Li t ap kite w ak anndan w pou kò w. Ou gen dwa wè gon liv, ou wè po liv la l bèl. Men anndan liv la, li pa vle di anyen, li san sans. Se menm jan pou ou menm kou kretyen, lè w ap sèvi Bondye, pa di Bondye gade anndan kè a, abiye w jan w vle, mete sa w vle sou ou, ou pale jan w vle, ou pase moun nan betiz jan w vle, ou ka derespekte moun jan w vle, ou panse w se yon afè, ou pa anyen. Ou pa anyen. Nan yon klendèy la w ale. Epi moun pa ka pran sant ou y ap bouche nen yo. Ou pa anyen. Se yon pousyè ou ye. Yon moman la w ale. Se paske nou gen ti souf la ki fè w ap kale kò w. M ka di sè Sendy m pa kamarad ou, m pa chita sou menm ban a w, men m se yon filozòf, mwen se yon entèlektyèl. Lakay Bondye a nou tout se entèlektyèl. Nou tout se entèlektyèl kay Bondye. Nou tout se, amèn, nou gen filozofi a menm jan avè w lakay Bondye. Lè w mouri w ap kite filozòf ou a. Lè w mouri w ap kite entèlektyèl ou a dèyè. Nou p ap ka rantre nan syèl la avè l. Lè w mouri ou p ap ka ale rich. Lè w mouri ou p ap ka ale avèk byen materyèl ou a. Ou bay valè plis ke Bondye a. Sa w renmen plis ke Bondye a, ou p ap ka vwayaje avè l. Ou p ap ka vwayaje avè l, w ap kite l dèyè. Men nan 7 egliz sa yo Dye t ap pale. Se sèl Filadèlfi li te jwenn ki t ap pèsevere. Li pa t jwenn lòt. Source de vie. Source de vie. Aswè a. Kisa nou vle travay pou lè mèt la ap vini, lè l ap bay nòt pou l jwenn nou selon kè l. Pastè Avritson, Pastè Inotès, pa bliye, mèt la ba w kle, l ba w manda. Nonm sa yo k devan w lan, nan dènye jou a l pral mande w kont pou yo. Se ou k konn zafè w si w ap jwe avèk yo. Se ou k konn zafè w si w ap tolere yo. Pa gen zanmi nan levanjil. Se menm jan nan peyi m, matant mwen te konn gen yon komès, li di w amèn, kredi kreye èlmi. Se menm jan nan legliz la wi, levanjil kreye èlmi. Nan levanjil m pa zanmi w. Depi w ap fè salte m pa ka zanmi w. Depi w nan zafè w, de bwòch ou, w ap regle afè w, m p ap ka zanmi w. Lè sa w pral di m enteresant. Men pa bliye konpayi w fè se li menm k ap enfliyanse w. Si m mache avèk sèvitè nou Filisten, li se yon li nan yon move antrepriz, mwen menm tou avè m, yo y ap kalifye m ladan l tou. E sa fè pa nou an Ayiti, yo di w lè w renmen yon moun, yo di fanmi sa e vòlè li ye, ou sa w ap fè ladan l? Piga w ret nan fanmi lan. Se menm jan pou Jezi. Depi w nan yon legliz, ou nan yon legliz pa gen Sentespri Bondye, ou pa santi Sentespri Bondye, ou santi se yon lòt bagay k ap regle, lage pye w! Paske m pa ta renmen nou Lawodise. M pa ta renmen pou Mèt la rejte w. M ta renmen nan dènye jou a pou gen valè devan Mèt la. Nan dènye jou a pou l, amèn, pou l di bon e fidèl sèvitè, men plas m te rezève pou ou. Vin jwenn mwen, vin avè m. Se sa fè li di, Si lakay li gen plizyè demè, si sa pa t verite, li t ap gentan di yo. Li gen plas. Li gen plas l ap prepare, sè Leya. Mèt la gen plas pou ou. Li gen bèl bagay k ap tann ou anlè a. Men ou menm, kisa w fè? Ki preparasyon w fè? Lawodise panse l t ap prepare, men l pa t prepare. Mèt la te rejte l, te vomi l. Bat pou mwen menm avè w, pou n fè volonte Bondye aswè a. Sa k nan men w lan, lage l. Sa w kenbe a, lage l. Peche w pa ka kite a. Amèn, amèn. Desann devan twòn nan. Di Letènèl, m pa dakò. M pa dakò. Peche vis sa k nan mwen an, ki fè m pa ka sèvi w la, ki fè m ap pral nan lanfè a. Peche sa, mwen, amèn, mwen dòmi paske yo di w, peche a li dous. Peche dous, depi w ladan l, ou p ap anvi kite l. E ou konn ka w aswè a. Si w vle rete nan peche w, si w vle dòmi, men pa bliye plas kote w ye a, gen moun ki bezwen w. Gen preparasyon k ap fèt. Sispann kenbe plas pou bòkò. Gen yon jou yo gen pou yo rekonvèti. Yo pral bezwen plas ou chita. Sispann kenbe plas. Ou pa ka anndan legliz pou gen mari w gen boyfriend. Ou pa ka anndan legliz w ap sèvi Bondye, ou nan tout afè w, w ap voye ka bòkò al gade pou ou. Bondye gen pou l rejte w. L ap vomi w. E lè l vomi w, sa pral rèd pou ou. Paske w ap pèdi premye amou. Menm jan legliz Efèz. Yo pèdi premye amou an. Paske yo lage nan debòch. Yo lage nan zafè yo. Bondye di w, ou pèdi premye amou an. Source de vie. M pa konn ki ka w aswè a. M pa konn ki sa w ap fè. Bat pou w pa pèdi premye amou an. Que Dieu vous bénisse.